Byenvini sou chanèl nou an ki se Young Everest Haiti. Mezanmi, pa bliye abòne, abòne avèk chanèl lan, nou pap regrèt. N ap jwenn nouvo videyo. M ta renmen pou otorite konsène yo ta pran sa an konsiderasyon. Yon moun k ap retire moun nan chomaj, se yon moun ki itil peyi a. Donk, yo pa ka vle fè tout moun k ap itil peyi a tounen yon viktim. Tanpri, tanpri, yo fè konnen ke yo gen kontak avèk nou. M ap mande nou tanpri souple, tanpri, antre an kontak avèk yo pou yo kapab libere Wolf. Paske mwen menm mwen pa ka ret tann pou m wè kilè mari m ap antre. Timoun yo pa ka ret tann pou yo wè kilè papa yo ap antre nan kay lan. Timoun yo pa kapab ankò. Timoun yo pa ka al lekòl. Donk, sa li pa gen mo pou m esplike nou. Si moun ki nan otorite yo, yo se yon papa, yo se yon frè, oubyen yo gen yon frè, oubyen yo gen yon sè, yo gen yon manman ki kapab, bon, vrèman mo yo echape m. Men si yo gen yon manman tankou Wolf, si yo gen yon madanm, si yo gen yon pitit k ap kriye nan dlo nan zye chak jou, k ap ret tann kilè papa l ap antre, mande tanpri, paske Wolf gentan gen 4 jou nan men moun yo la. Vous écoutez Machinal. Ke yo fè mesaj la pase bay moun yo, bay chèf gang yo, pou yo kapab gen pitye pou nou menm fanmi an k ap soufri. Jan yo panse Wolf gen lajan leta nan men l nan, Wolf pa gen lajan leta nan men l. Wolf se avèk swè fwon l ke li travay e ke li ede tout moun l ap ede. Donk gen pitye, gen pitye, gen pitye pou li, tanpri.